Fò n pran yon jou pou sa fèt wi. Wi. N ap pran yon randevou pou sa fèt pou n pale plis. Ey, sa m tande la Mayou? Bonswa matant. Bonswa Biyou. Sa m tande la? Ah, ou te gentan renmen la pitit? M pa t konnen. Hey! Enben. Manmi, se pa sa non. E pa sa, sa vle di m pa tande sa w di a? M pa tande l? Kòman e pa sa? Poukisa w pran m? Poukisa w pran m pitit, hein? Hey! Hein, antoulèka pitit. Hey, ban m di w. Tankou lajan m yo, m ap, m ap, m ap. Kiyès ki John nan? Di m kiyès ki John nan? Manman, menm mwen m pa konn kiyès ki John nan. Epi w ap pale de li? Epi m tande Bianca di l ap vanje de li? Manmi, sa l t ap di a, se yon bagay li t ap gade epi li te vin esplike m wi. Yon bagay? Wi. Men m sonje gen yon lè la m te voye al wè frè a, ou te vin la w te di m konsa, ke se frè a ki touye John. Se pa John m te di w non, m di w li di gen yon pakèt moun li touye, men m pa t site non moun non. Frè m nan. Antouka Mayou, jan m ap gade a la, si m pa fè yon jan pou m etire w isit, pou m etire w nan zòn nan, nan Gozak, m p ap ka, m p ap ka kenbe w pitit. Y ap touye w ban mwen. Gad yon ti kay m ap fè, pa menm ko ka fini. Pa menm ko ka fini, epi antoulèka w bezwen pou m antere w. E pa vre? Manmi, sa m fè la? Kisa m fè la k deranje? O, e pou w mande m kisa w fè? Epi nan pawòl m tande w ap di konsa tonton w touye moun nan, tonton w pa ka malfèktè pou ou pitit. Ou ta santi se tonton ki malfèktè pou ou? Manmi, m pa di sa non. Mayou, ou konn sa m ap fè? Ti kòb la ki te sou kanè m nan, m pral pran l, m ap etire w isi. M ap voye w pati, tande. M ap voye w pati, cheri. Enben oke, manmi. Men sèlman, pa mete dòt an mwen. Si m pa voye w pati, ou ka gwòs. Jan m ap gade a la ou ka gwòs. Manmi, pe la avèk pawòl sa. Sèlman pa mete tonton m okouran de sa non. Kòman pou m pa mete l okouran de sa? E pa frè m li ye pou m pa mete l okouran an? Non manmi, pa fè sa. Sa k fè sa? Non manmi. Kèt men. Nèg la ban m yon dezòd la wi papa. Ba nèg la yon kòb pou nèg la fè yon kay pou m menn. Nèg la ap betize, kale bouda l nan yon travay. Jodi a w konn nèg la vle m travay li pa vini. Gade lakou m byen lib. Gade, gade. Ba nèg la klotire yon lakou li pa ko klotire lakou a menm. E nèg la konnen m pa vin pou m rete menm. M pa vin pou m rete. Ayisyen sa yo la, kòman w pral fè fè nèg sa yo konfyans menm? Tandiske yon nèg menn, tout pwojè pou m genyen, se li m te gentan met an gou menn. Finalman, apa nèg yo pa bay gou non apa. Pa bay gou menm non menn. Bòs mwen, Oh. Sa k ap fèt? Sa k pase menm? Ba ide yo soti menm. Ah, ou konn, pa la pou gwo bare. M sot nan kay anba a. La m pa wè w. M gentan konnen se la m ap jwenn ou. M tou pase pa dèyè a, manje kèk pye mango tou. Apre sa, ban m tou vin la. Paske m gentan konnen se la w ap. Non monchè, konn sa k pase menn? Ah, bòs mwen. Depi maten m la papa, depi maten m la menn, m panse nèg yo ap vin travay. Hein? Nan santi a, yo pa nèg yo lage nan menm. Ah, non, sa w konnen se Ayisyen konsa. Ou wè la bòs la, m konnen m ta wè w lobo a. M ale, m pa wè w lobo a, m gentan konnen se la w ap ye, wè m tou pase pa dèyè. Ou konnen bòs la. Bagay yo pa bon nan menm. Ou konnen bòs la, ou konnen ou menm, bòs pa moun ye. E m konnen ou konnen tout bagay ki. M konprann wi menn. Men pou moman an la, pou jodi a la menn, m panse m pap ka jwenn mwayen nan menm paske m pa renmen lè m ap ba w ti kòb piti menn. Ah, m konn sa bòs mwen, m konn sa. M konn sa, m konn sa. M konn sa, eh. Paske lòt jou, lè w te ban m kòb la, bòs. Non monchè, sa e kòb manje. Kòb manje? Kòb manje sa ye menn. Kòb manje ou di m wi? Ah wi! Se. Wap fè pou yo wè. M ap mache a bòs. M ap ba w manti la menn. Ah, monchè. M gen pou m fè bagay pou ou menn. M gen pou m fè bagay pou ou. E vre? Yeah, man. Ah, bòs vre. Waw. M bezwen Gucci. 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 Ou nan rad monchè. Ah non. Ou pa pale de lòt bagay monchè. Ou nan rad monchè. Ah non, bòs. Wè la, m toujou fre. Toujou fre. Wè la. M gen yon dezyèm modèl k ap vini. Se pa ke ou wè wè ou m ap voye bouda poze. Ou sa moun yo wè. An pasan, an pasan, men. A demwazèl la m t ap montre la. E vre bòs mwen? Eh. Ah. Bòs mwen. Demwazèl la anpil wi. Anpil, anpil, anpil. Ou pa ka mennen m lakay li ankò? Bòs mwen, bon. Moun nan pa la non bòs mwen. Depi maten, y al nan jaden. Bon, swa al lakay li la ou pa kwè. Sèlman. Sèlman la, sèl mwen menm ki ka mennen w kot Polo ye a. Polo a, wi, Polo a. Nan jaden an. Zanmi m nan. Wi, wi, paske. Monchè, m te bezwen Polo anpil menn. Paske m vin reyalize ke demwazèl la p ap ka pran angajman pou kò l. Ou konprann? Nan fason ke l ap pale avè m. So, mwen gen santiman, mwen, kòmsi mwen pa dakò pran angajman pou kò m. Mwen konnen se Polo k ap travay, manman ou pa mouri, ou konprann? Papa yo mouri. Polo k ap bay azil, si m pa la avèk Polo, bon, m ap genyen demwazèl la pi fasil. Bòs la, m konprann sa w di a. Men tou, an pou m di w tou, se Polo ki mèt kay la. Paske se Polo ki bay kay la mwen. M gentan remake sa, monchè. M remake sa. An pa paske ou wè, wi, bòs la, non, se verite, bòs la. Non, monchè. Antouka, men frè w la ap vini wi. Kòman nou ye la, medam mwen yo? Nou la wi, frè m nan. Mezanmi, frè, e pa m pa wè w. Mwen la wi, mwen la wi, mwen la wi, vye sè m nan, ou konnen. Ki bò w pral la, Mayou? Antre anndan w al kouche. Paske nou gen bagay pou nou pale, antre anndan w al kouche. Frè a chita non, frè m. Li pa m bay ti kòmè a la men l pa pran. An ba l la men l al pa pran. Epi m pa gad sa la non, frè a. Ou konnen se timoun konsa yo ye. Ou konnen depi timoun kòmanse nan renmen, se konsa. Non, wi, e konsa w ap jwenn li. Yo pa respekte granmoun. Wi, wi. Antoulèka, frè a, m te byen bezwen w wi. Ay, m gen yon pawòl pou mwen pale. Enben, pale avè vye frè w la non. Enben, frè a, nan jan m ap gade a la, m te gen yon ti kòb sou kanè a la. Gèlè m ap kraze kanè a m bay ti kòmè a pou l pati wi. Nan ou te gen kanè? Wi, m gen, ou konnen. Moun pa ka fin gate tout afè w. Enben, se sa vye sè m nan, se sa vye sè m nan. Kisa w ap fè avè li menm? Kounye a la, m t ap voye pitit la pati. Pati kibò? Nan ki peyi? Al aletranje, frè. Oh, se pi gwo bagay ou te ka fè la, paske bon kalte lanmò ak kri k ap fèt la wi. E vre, frè. Pa san sè a pa gen anyen anndan la. Men frè a, te gen yon ti manje anndan la, ban m antre m al pran. Enben, ok, pito fè sa, pito fè sa. Enben ok, frè, ou konnen m pa konn fin manje tout afè m. Enben ok, li bon tou lè w gen moun deyò. Wi, frè. Enben ok. Han? Li gen kanè? Kounye a l pral kraze kanè pou l voye pitit pati. Ki bò sa? Enben, wa latè pa, wa latè mouri. Men ti manje a wi, frè. Ok, ok, mèsi vye sè m nan, mèsi. M touve nan yon ti ji pou ou. Enben ok, enben ok vye sè m nan. Men m konnen w renmen frè w wi. Men w konnen se non de a sèlman manman nou mouri kite m pa ka pa renmen w. Men sè m nan mwen m ap bat pou ou wi mwen, m ap bat pou ou, m ap degaje pou ou wi. Enben, frè m ou pa ka pa degaje pou mwen non paske se non de a manman nou mouri kite. Si m gen yon pen fò m manje l avè w. Kounye a ale pou wè la depi maten w deyò la. On gaz, on gaz vle tchwe m la. Gaz ap manje m nan fyèl mwen la. Bondye fè m te vin la. Wi frè. Men ou pa bezwen pale, fin manje. Non, pou moun atake sè m la. Men lanmou atake li. M konn sa frè. Sè m sa. Men frè ou pa bezwen pale, ou mèt manje ti manje a pou ka bwè ti ji. Wi. M te ba la, m te ba. M wè sa wi, m santi sa. Ok, mèsi. M santi sa. Mèsi anpil, sè. Enben, men ti ji a. Ok, ok. Enben, sè a, mèsi anpil wi, sè. Enben, ok, frè, pa gen pwoblèm. Enben, sè a, ou konnen m kite lakou a lòt bò a pou kò, ti gason an pa la. Enben, n a wè ankò, vye sè m nan. Enben, ok, frè m, pa gen pwoblèm, nan ale non. Enben, ok, sè. Pa rete non, frè. M p ap rete, m p ap rete. Sa w di m nan, m fè l wi. Enben, ok, frè. Enben, ok. Bondye, frè a byen kontan pou m voye pitit la pati. Byen kontan, frè a byen kontan. Ou se pou kenbe, ou se pou kenbe. Ou konprann? Enben, sa w fè? Ou twò rizib, ou twò rizib, ou twò rizib. Ou serye avè w rizib konsa papa? Non, ou twò rizib, men. Non, bòs la, paske m pa t janm konnen si m te ka jwenn chèz la. Ah, monchè, monchè. Moun yo fèk kòmanse Abraham. Yo fèk kòmanse Abraham. Paske m kòmanse vre. Sa n ap fè? Bon, bòs la, tout sa w bezwen, m la pou ou. Mennen m kot misye, mennen m kot misye. Bòs la, si se pot, vin moute. Non, monchè, pa fè tout sa yo. Pa fè tout sa yo. Are! Men lavi Joje. Sa w panse, rele chofè a vin dèyè nou oubyen? Oh, pa, pa chofè konsa. Nou pa ye konsa, m prale. Ou wè la? Poutèt sa m di w la, ban m foto sou do w wi konsa. Pa deranje, pa deranje, pa deranje, ok. Ok, bòs la. Kite chèz la la. Bon, wè chèz la, wè. Je vais aller refaire mieux, je vais aller refaire mieux. Mesye, N ale, n ale, n ale, n ale. Se la gwo, mon chita la. Ah, monchè, ou twò rizib, monchè. Kabi, sa w ap fè la? M ap dòmi, m ap dòmi, m ap dòmi. N ale, n ale, n ale. Eh, ou pran bòs la, mèt pran mèt sou mwen. Non, mèt kite l la. Mèt kite l la konsa, n ap tounen vin ankò, ou konprann? Mèt kite l la. Ou konnen m te. Dèyè m sal li, bòs la. Ebyen, ale, e moun ou ye, n ale, n ale, n ale. Bòs la, depi w bezwen pou yo vin lave lenvèt, rele m. Li bay kle. N ale, n ale. Ok, bòs la. Ti bèl solo, ti bèl solo. Oh, frè Falix, kay se pou mouche, w frape antre. Frè, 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 frè. Bòn nouvèl, bòn nouvèl, frè. Bòn nouvèl. Yo, m loreya, baz, m loreya. Yo, oh, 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 eh, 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 m loreya, m loreya. Oh, oh, oh. Yo, an pale, papa, an pale, an pale. Kite m eksplike w sa, an pale. Yo, pa rapò, nou konn ap travay, frè pa m. Nou konn ap travay, nou arive loreya, man. Yo menm ba nou bous nan inivèsite a, e yo menm ban m viza pou m al etidye lòt matyè kote m vle. Se pou sa m konnen m vrèman atriste menm paske. Poukisa menm? M gen yon pwojè m te ka vin mete nan baz la. Ah monchè, sa w di konsa menm? Si Bondye m chanje lavi m, m toujou gen yon tristès pou m. Non monchè, depi Bondye chanje lavi nou, tout bagay posib menm. Kounya poukisa w oblije ap atriste la menm? Yo, Bondye monchè, e pa w kriye menm. Ah Bondye monchè. Ah monchè frè, gen sa nan lavi menn. Fòk nou. M te parèt twò boujwa anfas ou menn. Non, non, non. Se vre m te reyisi men m pa t janm vle ba w kwè ke te reyisi tou. Men Bondye te fè m rive yon chimen pou m te al legliz epi m te vin chanje konplètman. E m felisite w tou. M vrèman kontan nan lavi sa, m gen tristès nan kè. E m mande Bondye padon pou tout sa m te fè yo menn. Ah, depi Bondye padone w, mwen m tou padone w, e frè pa m ou ye menn. Dayè ou pa t fè m anyen, m felisite w papa. M wè ou toujou kontinye al legliz la menn, bagay sa yo. Non, m pran wout la ak tout kè m, ak tout kè m, e menm si baz yo m vle chanje. Ebyen, m ap tann ou, nou va pase kote nèg yo. Fò n ta pase kote nèg baz, kote nèg baz yo ba yo nouvèl la, se vre. Nou te vin prèske chanje avèk nèg yo, men kòm pou n ta toujou mete anvi kay nèg yo, pou nou ka manje ti pate avèk nèg yo, men fè lòt challenge, men kounye a nou se yon divize avèk nèg yo paske yo pa vle pran menm liy avè nou, men fò nou ta di nèg yo sa. Monchè, e pa manti non papa, fò n pase ba nèg yo nouvèl la wi. An pasan papa, m gon bagay pou m di w. Ou konnen depi m reyisi, ou reyisi tou men. So, w ap bò kote m wi papa. W ap bò kote m. Dayè frè m ou ye kounye a, ou frè m, ou patnè m, ou tout nèt. Sa w di konsa menm? E frè m ou ye papa. Sa pa anyen monchè. Ou te ka fè plis pou mwen toujou wi men sa. Di bon m vrèman kontan la menm. Akoz de ou la manman ap kòmanse nan kòb lekòl li pou pase m. Se moun nan ap bwè kleren, li konn gaspiye plis kòb. Ah monchè, ou pa bezwen fè tout sa monchè. Al chanje non men pou n ale menn. Al chanje non pou n ale. M pa chanje m, ou konnen nèg kòmanse pran levanjil la. Ebyen kòmsi anndan n ap pase menn, yo pa pran w deyò. Men mwen pa janm ye menn. E anndan m pase menn. Ou konnen gen. A pa di geto monchè, ann ale, ann ale monchè. E mwen menm, m pa kite tou menn. Pa gen pwoblèm non. N ap pase anndan. Ann pase non. Ann ale, ann ale. Bon, fèmen. Fèmen bib la non. Fèmen bib la. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Kès pou yo fè matyòk la? Lotre jou la, e pas la mwen maya pi bèl wi. Se bon, se an. E ki bèl lage nan maya la. Yon maya apre 2 semèn la fòm kòmanse fè kòb la. Kisa? Bolo, bolo, bolo! Sitwayen, sitwayen, sitwayen! Kòman ye, kòman ye? Avanse, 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 sitwayen, eskize m. Patnè m nan. Kòman nèg ye, man? Kote nou la? Kote nou la, man? Se yo. Ou menm m te bezwen, man. Se te wè lakay ou a, mennen m koukou la, papa. Ah, mwen te ou pa wè m. Monchè, pa di sa, man. Tout gwo solèy sa k anraje, man. E bon, konnen, nou ka fè nou travay. Se ladan pou nou fè bagay pou nou manje. Ka eseye konprann sa, man, men ou pa oblije ap fè tèt ou pase mizè pou se sou sa. Monchè, sa e pasyon pou mwen. Bòs mwen, bòs mwen. Li ka moute mayi. Ou toujou sou fè isit. Non, mwen yo bon. Nale, nale. G, e la m toujou poze. Mwen pa gen jan. Monchè, mwen pa kwè w ap bouskile kò w nan tè chèch sa a la. Mwen wè tè ou sèk anpil. Ou konnen se tè a ki pa nou. Nou oblije de tout fason, sèch ou pa, nou gade kisa nou ka mete ladan l. Mwen lapli pa vle tonbe tou. Lapli pa tonbe, men nou oblije kòmsi plante kanmenm, petèt nou pa konn kilè lapli a ka tonbe. Ou konprann? Ah, pito mete l ke pa mete l la, se sa? Ou prefere w eseye, ou echwe. Wi, se vre menm. Bon, rezon k fè m te chèche wè w la menm. E, ou raple w dènyeman lè m ta, ou ta jwenn mwen lakay ou a. Yeah. Se vre ou se patnè m, ou te ka toujou pase wè m. Men, m gentan konn rezon an dirèkteman. Ok. E, depi lontan mwen konnen w. Ou se yon nèg ki te vrèman onèt. E te vrèman respekte moun. Ok? E m p ap ba w manti, m pa vrèman doute de ou. Men se lòm ki pa janm konnen. Mwen eseye pale avèk sè m nan, men pa t ka pran desizyon pou kò l. A di fòk mwen te okouran malgre se te sè m. Men, m panse ke tout bagay ok. Sèl sa m ap mande w, Se pa lajan nou menm n ap chèche, paske nan fanmi pa nou, ou konnen byen se respè ke nou bezwen avan tou. Wi, prensip, prensip. Ok? Se ou w ap fè de twa zan lobo, m pa konn ki tanperaman ou vin gen, men m konn fanmi an. M panse se moun de byen ke yo ye, men atansyon. Monchè, frè pa m, m panse pa gen anyen ki chanje. Pa gen anyen ki chanje menm. E, sof ke sa ki enpòtan an, m reyalize ke se pa yon moun ki nan menm nivo ansanm avè m m ap chèche menm. M ap chèche yon moun de kalite, ou konprann? Yon moun nou ka fè kredi a. E nou pale avèk plizyè moun nan zòn nan menm. E yo di nou, se pa yon moun ke yo ka fè kredi a, se Berline. Donk, finalman, ay, Kaby, moun ap pale, papa. Wè, finalman, se sa menm, paske ou se zanmi mwen, si ke m ta bezwen fè w mal, se pa nan fanmi. G, pa gen pwoblèm. Dènye desizyon an, li te nan men m vrèman. Men, lè m sot la, ou se imen, m pa konn sa ki ka, si w ka chanje ide, men m swiv ou anpil, m chèche anpil enfòmasyon de ou. Ok? M panse ke tout bagay ok. Dakò? Monchè, m t ap kontan anpil wi menn. Se t ap pi gwo kado ke Bondye te ka fè m la. Nou fin pale wi! Ok, men pridan. Ok? Paske sè m nan se de grenn je nan tèt mwen. Dakò? M pa prete non. Pa prete. Ya, m ap tou Depi la menm li pridan wi. M ap tou desann lakay la paske m gon travay m ap fè lòt bò a la menm. Yon konstriksyon m ap fè la. Ah, ok, w ap tou fè isi a misye? M ap tou fè isi a misye. Ale non. David. Bon, m ap manje, m ap manje bon pou ou. Ki nèg ki renmen ti manje nan vil? Wi, bon, nan ou fè. N ap pale. Dakò. Kounye a, se pou m fini, se pou m fini, pa fè kòb. Pa fè kòb. Nèg gen frè. La m ap chache nou nan baz ou menm a Kerry m pa ka wè nou, sa k pase? Pa pale m de Kerry tande moman sa tande papa. Sa m ap chache aprè, petèt nou pa pale m de nèg sa tande papa. Kòman sa, sa k pase menm? Nou kraze baz? Ah m poze ou menm pou kont mwen menm. Pou kont ou? Ah m poze pou kont mwen frè. Ba yo pa konsa non papa, fò w bay baz ou frè. Sa k pase? Ba m di w m poze. Poze may mwen menm. Oh oh. Oh oh. Poze. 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 Nou poze, n ap gade. Ah, ou konnen. Misye, nou fè l vin ba nou la, papa. Nou fè l vin ba nou. Oh, se bon. Bon nouvèl, che, bon nouvèl. Mwen, m gentan chalè, m ap tann la. Bon nouvèl, che. Mesye, m loreya, ou wè m t ap pale nou de afè inivèsite a, mesye, m loreya, yo ban m bous, tout bagay nèt, mesye. Nou pral byen viv, mesye. Nou byen viv la, nou la tou. M felisite w, frè. Byen. Poze. Oh. Konsa menm menn. Konsa, on bon nouvèl konsa m pote pou ou, e konsa w resevwa m menm. Ah, monchè. Kòman w ta vle m resevwa w? Ah, monchè. Oh, bon patnè m ou ye, frè m ou ye, m eksplike w on nouvèl konsa, epi se konsa w reponn? Monchè, fè Alix poze, avèk frè a gen lò kòman l reponn. A pa se mesye, Kerry. M pa janm wè Kerry menm non. Pandan m wè nou la, m pa janm wè Kerry. E kòm se yon mesye saj nan baz la. Sa ki ka fè nenpòt bagay nan peyi a, ki ka devni nenpòt bagay. Pandan w ap di sa la menm, gen kèk tan la m ap chache Kerry m pa ka wè l non, gen malfèktè, gen bandi nan zòn nan, m pa ka wè nèg la mesye, fò n chache nèg la wi. Mesye, fòk nou jwenn Kerry tout bon wi. Dayè, nou konn manje ti marinad nou ansanm. Nou fè tout kalite bezwen ansanm. Yeah man. Se fòk nou jwenn li. Ah, de ki sa n ap pale la mesye? Frè Kerry, Kerry, depi nou vin la se yon pale de Kerry, Kerry, Kerry. Frè a gen bray, frè a gen bray. Bay vag sou sa mesye. Sa k pase? A ki bagay Kerry w ap di la? Ou bliye nèg la se yon frè l te ye pou nou menm. A ki bagay frè? Mesye antouka sèl Bondye n ka priye pou ede n chache Kerry. Se sèl sa wi. M santi frè a gen lè gon bagay konn di Kerry. Pa konn anyen mesye, mesye poze may nou mesye. Ok. Nouvèl la pa fè m byen non mesye. Pou n ap chache nèg la se nan kè m nou pa ye. Se pa ou menm sèlman non, nou tout nèt wi mesye. Ok mesye, ban m di nou yon bagay mesye. Ok, kòm mwen ap pale de Kerry la mesye, ban m di nou yon bagay. So, mesye, nou konnen se mwen ki te touye misye mesye. Ou menm ki touye Kerry?